Oh, gad valè bagay landjèz yo di sou mwen pandan m t ap akouche a. Mesye! An, se tout sa n jwenn nou di sou mwen? Oh, oh! Gade, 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 gade! Gade diskisyon yo, èske bebe m nan se gason, èske l se fi? Oh, oh! Apa yo menm kòmanse ap chwazi non pou bebe m nan? Ey! Oh, oh, bon, men tenten. An, se konsa yo ye la? Woy fout, men sa k te rete a. Oh, oh! Enben, se nou k ap chwazi papa pitit mwen pou mwen. Nou te la! Oh, oh, kòman n fè konn se li menm? Mezanmi wo! Men nou zen wi, nou zenyèz anpil. Oh, gade lè yo. Oh, nou menm fanatik mwen yo sa monchè. M respekte nou. Rete bon men koze. Bon, sa m te gen m t anvi wè pitit mwen konsa. Nou te bezwen wè a kiyès li sanble. Yo te bezwen konn kiyès ki papa l. Oh, podyab, gade lè yo. Bon, apa li papa. Ebyen, ann ale non, ann antre avè m, m pral montre n chanm bebe. N ap tou wè bebe tou pase bebe nan chanm nan, bann landyèz. Men, nou tripòt. Oh, gade lè yo mesye. M sezi pou nou. Ann ale, m pral montre n bebe. E lè si m pa montre n bebe sa, n ap fini avè m sou rezo sosyo yo. Men ok. Oh, gade bebe. Bebe ap beni w mizik la, bebe kontan. Gade ti pye li, gade jan l ap danse. Danse pou yo bebe, danse. Danse pou yo. Bann landjèz yo. Ma, mami, mi, mami, mami. Oh, oh, men tenten. Enben se on bebe k vin pou mwen. Apa w gentan ap rele manmi san w poko menm konn kiyès ki papa w. Bebe, ou fè m sezi wi. Oh, oh, bon, men sa k te rete a. Ou tou wè bebe ap danse la, talè konsa l pral kale m wi. Si m pa degaje m al fè on bagay la m ba l manje, m ap konn jòj. Talè l pral devore m la. M pa konprann bebe sa menm. On dirè ke bebe a fèt tou granmoun. Doktè a lonje pitit la ban mwen, lè m gade m wè pitit la gen tyas. Koup nan tèt bebe a, m di oh oh! Menm jan ak koup nan tèt doktè a. M di oh! Gade yon pitit sanble a doktè a. Aswè a pou m pran tan m pou m byen pale avèk bebe. Pou m di l fò l degaje l vit pou l granmoun. Paske m p ap ka chita la m ap fè manje ba li chak jou non. Epi sa k pi rèd la, li kole nan wòb mwen. Fò w ta di m p ap site non bagay la. M pa ka fè wonn pòt. Depi avanyè m chita la menm vire m pa ka vire. Epi bebe sa a, depi l annik fèt li sou zen avè m. Ou imajine ke m al achte rad kredi pou tifi. Epi l fè espre l fèt ti gason. Bebe sa a, m gentan sispèk li wi. Li p ap bon timoun non. Li gentan ap make m bonè papa. Bebe gen anpil chans gen bon moun toujou sou tè a. Se pa t on fanatik ki te debake la avèk on pakèt bagay pou li. M t ap wè sa l t ap manje. Men, mèsi wi fanatik, kòm ou te di m pa site non w, m p ap site non w. Ou debake a daypè pou bebe, ou debake a manje pou bebe, ou debake a rad pou bebe. Men, sòf ke rad yo te twò gwo pou li wi, m pa kache de di w, bebe poko gen laj sa pou rad sa yo. Oh! Men ala bebe gen chans mesye. Si bebe gen 350 marenn li poko gen. Parenn menm se pa pale. Bon, bebe gen renome pase m wi. Mwen m te panse mwen k te atis la, lè m gade m wè bebe vedèt pase m. Oh! Bebe w byen fèt wi antouka. Gade gwosè boul je bebe, fò ta di se je ti cholin. On dirè ke se je sèlman w pran kote m. Tout rès yo pou doktè a. Bebe, oh oh! Gade manje w la, pa gade manje m nan, oh oh! Bese tèt ou. Manje manje w la. Gade lè bebe avè m mesye. M bò di ou menm, ou bezwen manje manje granmoun. W ap tann lè w tande bebe. Ma, ma, mami, ma, mami, mami. Gade bebe, ban m tèt mwen tande. M ba w ase manje pou w manje, kite m an repo m. Kòman w fè se pa m nan w vle? Gwo gwo, m gentan sispèk ou wi. Depi tou piti ou gentan vle sou zen avè m. Si w pran kote m ou p ap bon non. N ap di ou mèsi paske w te gade videyo sa a. Si w renmen videyo nou yo e ke w ta swete wè lòt videyo toujou, pa ezite, abòne avèk chèn nan. Konsa, w ap gen chans jwenn tout videyo nou yo chak fwa ke nou lage yo. N ap di w mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!